Yo! Ou wè kochon sa? Li m gen lakay la. Sèl mwen ki gen kochon sa isi la. Nan 10 depatman sa, depi yon moun gen kochon sa, m koupe tèt li. 75 ti kochon fè nan yon sèl pòte. Sa pa anyen mwen menm. M gen 2 manman kabrit la. Nan yon sèl pòte li ban m 14 ti kabrit. Sa k fè sa? A kabrit japonèz monchè. Se wè. Oh, ti mesye. Ah, lavi. Mesye tris wi. Ah, lavi mwen. Sa k pase? Sa fè menm. Chita non men, mwen chita. W ap kanpe vite. Ah, pa janm pa tris men. E sa mwen a misye, pa janm pa tris non men. Ma chita men, istwa sa twò tris mesye. Sa k pase menm? Mesye, premye fwa m santi m konsa mesye. Sa m di la? Ou sonje 2 kouzen m te di w m genyen ki dyaspora k ap vin isi yo mesye? Mesye sa istwa tris li ye mesye. Sa k pase? Ah, se konnen bagay pral fè m kriye pa di men. Ah, monchè, ah. Ou konnen dlo m pre monchè. Nèg yo ap vin isi men. Konnen nèg yo toujou nan diskisyon men. Nèg yo toujou nan diskisyon, kiyès ki gen lajan, kiyès ki gen plis lajan men. Kounye a la men. Nan fè diskisyon, nan fè diskisyon konsa men. Youn nan nèg yo men, li di konsa, mwen m gen plis kòb pase w men. M toujou vin ba w leng kòb mwen an Ayiti toujou pi souvan men. Lòt la di mwen menm e konstriksyon m fè men. Nou ap fè diskisyon, diskisyon men. Nan rive isi men, ou konn kijan peyi a ye men. Ou konn kijan sistèm peyi a ye men, depi w ap pale de kòb men, se yon dal tèt chaje men, kijan peyi a fonksyone men. Kounye a mwen, mwen m ap di nèg yo fò yo jere sa paske sistèm peyi a pa bon, bagay yo pa bon men. Nèg yo vle blaze tèt yo pou kò yo men. Kounye a la m ap di nèg yo konsa peyi a pa bon, sistèm jan n ap fonksyone a mesye fò n met dlo nan diven nou. Nèg yo vin isi men, rive isi men. Chak nèg yo rale yon manchèt men. Nèg yo rale manchèt men, nèg yo ap fè diskisyon men, manman vini men, papa vini pou tanpere nèg yo, nèg yo di non, fò diskisyon sa fini jodi a men. M di kèt mesye, men nèg yo rale manchèt mesye, popilasyon kòmanse ap enkyete men, popilasyon ap fè bak. Kounye a nèg yo di konsa mwen menm, e mwen gen plis kòb, pi gran. Kounye a pi piti a di konsa, se lè w la anvan m, mwen pa ka gen plis kòb pase m. E fò m mete yon tèm nan sa. Kounye a nèg yo fè diskisyon men, je nèg yo wouj men. Kounye a la, Pi gran men, li rale yon manchèt, li fè yon bèf yon kout manchèt, wench! Pi piti sa di e sa w fè m? Pi piti sa di e sa w fè m? Ebyen mwen m pral moutre w yon bagay mwen. Pi piti sa rale manchèt pa l la, li fè yon lòt kout, yon lòt bèf yon kout manchèt, wench mesye! Pou jis kounye a mesye popilasyon nan vyann wi mesye. Pou jis kounye a popilasyon ap manje vyann men.